M chita nan mansion mwen la m ap reflechi e m ap gad ti Guy Wewe sòlda Klass ki bezwen fè buzz sou mwen e li chita nan yon live l ap fè avèk Kitkat, avèk Wilfrid epi l bezwen fè moun tchuip sou mwen. Gade vizaj mwen, gad vizaj ou Guy Wewe. E ou se yon zanmi ke m te apresye, ke m bay love, ke m pa janm derespekte w. Ou bezwen fè buzz pou al fè yon ti kòb sou YouTube. E pa sou YouTube mwen fè lajan m mwen menm. Ok? Detan w wè mwen gen plis videyo nan vil la, sou tè sa. M respekte w, m ba w 100 respè, m pa ka pa ba w repons. E jan w wè Martelly flite grenn ou an, se pa mwen menm ki fè ou bese. Fò w travay plis. Paske ou se yon ti foreigner ki fenk vin nan yon peyi, ki sot nan manifestasyon Ayiti vrèman jan yo di l lan. E m pa kwè w ap fache. E frè m wi ou p ap fache. E patizan m ou ye. Jan m pa t fache a, m pa kwè w ap fache. E se yon bèf ou ye, yo mete yon kòd nan kou w, y ap trennen w. E ou konprann? Èske ou konprann bagay yo? Ou se yon mò, ou pa konn pri dra. M pa kwè w ka fache pou ti videyo sa m ap fè a. Ou bezwen views, m ap ba w views. Ou di ke m al nan platfòm pa m, paske m te mande w fè flyer pou m vin nan show a. E patnè m ou ye, m ap vin nan show. Ou san respè, paske men mwen se moun ki gen plis moun nan mond lan, ok? Ou pa gen moun pase m Guy Wewe. Ou p ap janm gen moun pase m. E mwen k pou fè w fè lajan, ou pa ka fè m fè lajan. Ok frè pa m. Respekte tèt ki konn met chapo ok. M gon vizaj san filtè. M poko menm lave vizaj mwen menm. M poko menm bwose dyòl mwen m fè videyo sa pou ou. Ok Guy Wewe. Martelly gen rezon flite grenn ou. Dadou D-Wise pase devan, e pa mwen menm ki fè sa. E jan Jimmy Danger konn di l la, l ap flite grenn ou. Fò l kontinye flite grenn ou. Sa w fè sòlda nèg Klass yo, men men m pa sòlda. M se yon bòs. M gen lajan nan pòch mwen. Ou fè bèl ti efò wi. M apresye sa. Se poutèt sa m vin nan show. M pa dwa janm fè entèvyou avè w ankò. E m mini. Nou pa gen anyen non. Lè w wè m toujou ban m lamen, m ap toujou ba w lamen. Ok? Se yon bèf ou ye, tande sa byen, se yon bèf ou ye, yo mare yon kòd nan kou w, y ap trennen w, yo p ap trennen djodjoli. E mwen k bòs la, e mwen k fè sa m gen pou m fè mwen menm. E mwen k di sa k sipoze fèt. Ou se yon mò ou pa konn pri dra. Ou se yon foreigner ki fèt sot Ayiti e ki vin bò isit la e pa ranse w avè m. Pase m pa renmen videyo ou te fè a. Ok frè pa m.